Nou pa renmen m non nèg. Mwen atè a, men. Kote w mare konsa frè m, di m non. Mwen menm lakay mwen, men poze, paske konnen men. Kounye a m gon moun nan men, men sa vle di, la twò menm sòti, konprann sa m di la. Sa vle di, sa vle di w ap pull up. Pa m te wè non men. Monchè, ebyen sa m fè men a di m poze a di m, monchè fanm nan toujou ap fè m pase mizè. Vre. Yo, monchè. Pandan w ap di sa, m rankontre ak yon piti nèg, misye rele Ti Jèn. Yo. Misye, misye, Ki ti jèn sa? Hein? Ki ti jèn sa? Non monchè, sa w konn, yon patnè m rankontre ak li nan baz la, ou wè kote m toujou poze a. Yeah. Sa misye genyen menm? Yo, misye, mwen, rete misye pran yon pwen misye mouri nèg. Madanm a misye, misye ap esplike m pwoblèm a nèg, madanm a misye ap ba misye anpil pwoblèm konn. Pwoblèm tankou kòman, èske Pwoblèm, pwoblèm pase misye pèdi travay frè m, depi jou sa madanm a misye kòmanse maltrete misye wi. Poko menn. Lòt jou m t ale la kote patnè m nan menn, li t ap esplike m de yon sèten ti jèn, kòman madanm li ap rele l pa itil, bay sa. Èske se li menm w ap pale la? Ah, e menm ti jèn sa nèg. Yo, yo, misye, ou konn tande, misye dezole, dezole, dezole ou konnen wi nèg. Misye, misye. Yo, paske menn, misye. On mizè, on mizè misye ap pase. Yo, paske m ale kote patnè m nan menn. Pou jan misye ap esplike m nan menn, misye gen anpil pwoblèm menn. Anpil pwoblèm. Paske misye di m se sou sofa l ap dòmi, bagay sa yo. Wi, sou sofa. Madanm li ap rele l pa itil. Epi, yo, mwen m sezi menn. Gade, non sèlman sa, gade bon, menm pale pa vle misye pale ak lòt moun. Mwen kesyon ke m ap poze tèt mwen, m ap di èske se talan misye manke pou l jere fanm nan menn? Monchè, monchè, ou wè, depi jan ou wè misye chèch lan deja, misye pa ka jere bout fanm sa monchè. Non, mwen, pou m byen di w, m poko rekonèt li se, men, ou wè bagay yon ti jan. On ti ratay gason. Ou wè depi ou ap mache nan lari a, ou jwenn yon moun ki dezole, konnen se misye. Damn, boy. Misye remakab, depi ou rive parèt ou jwenn yon moun ki dezole, konnen se ti jèn. Ya, m kontan wè w, man. Ya, man, respect. Enben, poze, man. Anpil tan. Ya, respect. Ya, man. Alright, cool. Are you all my personal dreams? Ti bagay, men, gen lè se yon bèl bagay fi, men. Si m te gen madanm, m t ap jere sa. So, se manzè sa m di w menn ki gen patnè m t ap rakonte w la menn. Se manzè sa menn k ap fè patnè a pase mizè konsa. Nèg ou di m fanm ap fè pase mizè a wi. Ya, manzè a menn. Yo, nèg ou t ap di m fanm nan ap rele pa itil la wi. Wi, manzè sa la. Yo, m rekonèt manzè wi menn. Oh, kòman w fè rekonèt li? Yo, sa se zanmi mennaj mwen wi menn. Zanmi mennaj ou? Oh, mwen m konnen manzèl menn. Men menn, lòtrejou lè w te vin lakay la ou pa di m te gen mennaj non menn. Ah monchè, m pa ka di w tout bagay monchè paske menn, m pa twò pale moun de ti fanm sa paske menn ou konnen. Li te ka back up mwen, ou konprann sa m di w la. M pa twò pale moun koze m. Sa vle di la, nan sans ke w di la menn, li ka back up ou a menn, ou vle di ou nan menm sans, menm jan ke w patnè m nan menn? Monchè, pa tèlman sa menn, paske ou konn, mwen se yon nèg m bay sèvis, ou konprann sa m di w la, m bay sèvis m jere. M di w menm yo pa manmzèl menm. Kilè w gen mennaj la ou pa janm di m sa? Monchè, pa twò lontan menm, men m ap gentan pale w de sa, ou konprann? M ap gentan pale w de sa, paske ou konnen bagay yo, men, m pa ka rete la non, men. Fò n fon jan, men. So, m gentan wè, men. Sa m ap fè la, non? Sa ki bezwen di m pou demwazèl la? Gen bagay pou nou pran vre, men. Pa gen lajan. Mwen pou m byen di w, mwen m pa fè, m pa achte bagay sa yo. Sa m gen moun ki ka achte sa yo pou mwen, mwen menm la. Genlè e sèl mwen, sèl mwen ki ka jere tèt mwen nòmal. Ya, paske m gen moun k ap bakòp mwen, ti boubout mwen, ou konprann sa m di w la. Konsa l ye menm. Yeah, yeah. An kilè m ka jwenn yon ti piti menm pou bakòp mwen tou, paske nan moman sa yo la menm pa gen anyen. Men, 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 leve pye w men. Mwen met cho men, paske m pa vle manzè wè m non men. Nan pase la, m pa vle manzè wè m men. Milyonè. Oh man. La gen bèl, la gen bèl ti vi man. So, yon bèl ti kote pou nèg poze man. Yeah, la cool man. Solèy la pa cho, ou konprann, nou relax. Yeah, ou konnen chak kan e la m toujou vin poze m man. Pou m enjoy mwen sou Facebook la man. Yon seri de bèl ti medam sou Facebook la. Menm lè m pa gen madanm man. Dèfwa, ou ta pran youn vre men ou tande kòman bagay yo ye man. Tande kòman bagay yo. So m tande m kwè w konnen nouvèl ki te pase a man. Bagay afè Eveline, Eveline. So ou konnen bagay yo man. Sa fè m tris anpil wi man. Se sa k fè yon nèg kounya la man, oblije pa ka renmen sou Facebook ankò man. Ou konnen bagay yo. So menm lè m selibatè vre man, ou wè. So m oblije poze. Bon, m pa kont ou non man, paske bagay yo man, avan w fè yo man, fò w reflechi wi. Yeah, nèg pa ka kouri renmen konsa ou konprann. Yeah, ou konprann. Sa vle di wè lakay la man m ap viv. Bon, an palan de sa man, ou te wè fanm nan m te moutre w nan shop la man? Wi. Oh, bon, m di w sa, m di w, ah monchè, bon m di w manmzèl zanmi avèk madanm mwen. Sa vle di ou poko janm wè, ou poko janm wè yo ankò menm man? Ou pa eksplike m aprè sa w depi lè nou fin kite shop la man, ou pa janm eksplike m anyen de shop la non man. Pou li menm menm, li menm m pa wè l souvan, ou konprann sa m di w la, m pa wè l souvan, se sèlman m te wè l nan teren an, ansanm avèk madanm mwen, pandan ke m t ap fè yon ti mache. But aktyèlman la, bon, m pa wè l, men m di w m rekonèt li menm. E m sezi wè tou, w di m se li menm k ap fè patnè a pase mizè a menm. Non men, m di w sa men, pwoblèm. Men genlè tankou m wè se pou patnè a t ap achte menm. Yeah, pou patnè a m li l ap achte, ou wè bagay. Men mwen, manmzè se yon bon fanm kanmenm menn. Paske ou konnen se li k ap bakòp misye menn, ou konnen. Si l ap rele misye pa itil epi bon pou l ap achte rad pou misye ankò menn. Yo, sa vle di kanmenm, m pa t panse sa menn. Monchè, monchè, bagay sa yo tèlman di menn, ou konprann, bagay sa yo tèlman di. Monchè, m pa konnen menm menn. Yo, m byen kontan menn, aprè depi lè nou sot nan shop la menn, m pa tande w menn. Monchè, m la menn, m la m poze, ou konprann. Se, m poze la menn, ou konprann jan bagay yo ye. Oh! Legrand! Sa k ap fèt la menn? Yo, di m non menn, e pa m pa janm wè w ankò menn. Ah monchè, ou konnen nèg poze menn. Kounye a e dèyè travay m sòti la papa. Oh, w ap chache travay kounye a papa? Ah monchè, dèyè travay m ye menn. Ou konnen bagay konfinman te blaze m menn. Ya, e misye m ap di w menn, m ap di w dam nan, m t ap eksplike w lotrejou a menn, dam nan t ap fè pase mizè a menn, ou konprann? E misye, menm patnè w di m madanm li ap rele pa itil la. Ya, e misye menn. Ya. Yo men, an palan de sa men. An palan de sa, man, Pou aji, man. Di m kòman, man, kòman ou te pase jou m te soti lakay ou a, man. Sa k fè m met kò m deyò pou travay, man. Yo, lè m te vin avè w la lakay la papa, m te panse se yon byen m t ap fè, bòs. Jè fi a fin ba w bon jan. A monchè, lè w fin ale, frè. Fi a mande m batay pi rèd, monchè. A monchè. Wi, dèfwa se yon ti plas ki gen anlè a, men. Dèfwa e la m al poze m, monchè. Se la m al poze m, dèfwa m pran ti van, men. Depi m nan kay la, men, se yon dal pwoblèm, wi, nèg. Men kòman fè leswa, men? Ou pa dòmi menm, men? Monchè, se yon kanape, jiskaprezan e la m tou poze m, wi, nèg. Toujou ap dòmi sou kanape a, men? A monchè, zo kòt mwen fin kase, wi, zo. Pwoblèm, pwoblèm. Yo, e kisa kounye a la ou deside fè menm a? Monchè, m te tcheke yon nèg la menm, misye di m konsa nan semèn nan l ap m rele l, misye ban m nimewo l, kounye a e sou sa m al fokis la menm. Si m jwenn ti djòb la kounye a, m panse gen kèk bagay ki ka chanje. Ya, m panse sa tou, paske ou konnen medam yo kounye a depi yon nèg ou p ap travay nan jan sitiyasyon an prezante kounye a la, ou konprann? Paske si w p ap travay menm, se fi a k ap degaje l menm, ou pa konn kòman l fè kòb li tou, ou konprann? Ou pa konnen. M p ap ba w manti brother pa m, nan moman la travay pa fasil non menn. Menm, menm, menm. So, m ka di w, tankou patnè m sa prèske nan menm jan avè w menn. Mwen, m pa travay tou menn. Sèl mwen ki nan baz la ki pa. Men yon sèl bagay menn, mwen ti jan mete m vag, ou konprann, m pa tcheke, menm lè tout sa l ap di m, mwen ti jan ba sa, paske e li menm k ap depanse pou mwen tou, ou konprann sa m di w la. Yeah, m konprann. Poze m, ou konprann. M nan bout avè m. Yo, fò gen fyèl wi menn, fò gen kè menn. Bon menn, m ta swete menn ou pale a madanm nan menn, fè tout fason menn, Monchè, fanm nan pa vle pale avè m menn, men pou fanm nan ta pale avè m se travay. Fòk mwen jwenn yon bagay pou m fè. Men yo, gon bagay tou menn, fò w pa pèdi sou kabann papa. Bon, mwen sou kanape m ap dòmi, fanm nan bò mwen bò, sa misye ap di la menn? Ou wè lè nou te rankontre avè l nan shop la menn. So, ou wè kòman, misye gon bon fanm nan menn, bon bagay menn. Yo, si w pa ka bay manzè a sèvis menn, so, la, l ap vwag ou menn. Fi sa menn, fi sa menn se zanmi madanm mwen li ye menn. On lè m wè la, ya menn, pase mwen ansanm. Men dèfwa lè l lakay la, m ap mande l kote l ye. M ap di a madanm ou l ye monchè. Ya menn, pase m wè w nan pak la, nan teren basket la ansanm menn. Ya, ya, m te wè l, paske menn. Men, an palan de sa menn. Se li menm ki madanm ou menn. An palan de sa, fò w mennen fi a fè ti sòti tou. Gen lè w pa mennen fè ti sòti. A monchè, bagay sa domine m menm. Menm tan m pa gen pou sòti menm. Brother pa m, mwen m pa kache di w mwen menm, nan sitiyasyon ye a, m ladan l tou. Men, pou jan m tande w gen presyon sou do w, mwen m pa genyen l paske lè madanm mwen di m yon bagay, m make sure m fè l bwè mo a sou kabann. Ou konprann sa m di w la? M ba l yon sèvis, aprè l di mèsi. Ou konprann sa m di w la? So, make sure w ka jere sa, met mayo deyò paske mwen menm, pou m byen di w mwen li k bakòp mwen, m p ap travay tou. A sa w di a e sa, men pa gen danje nèg, ou konnen mwen menm li, depi maten m deyò. Ou konprann sa rantre m ap rantre la menm. Si sa pa wè m lè m rive la, bò sa al pase kat kèk lòt fanm. Sa vle di w ap lage w la, w ap tcheke w. A wi, si met deyò men monchè. Yo, manzè pa jwe vre non menn. A monchè, fanm sa chimè. Met w pa tcheke menn, met w pa tcheke papa. Pa gen danje menn. Ebyen, n ap pale. A wè mesye, pa gen danje mesye, men met deyò. Yeah. Respè. Yo, se misye t ap di mwen menn. Yeah, misye menn. Yo, epi misye yon jèn ti gason menn. Jèn ti gason, epi fanm nan fanm tou menn. Yo, fò w wè menn. Èske misye, fanm nan gen bak wi papa. Èske w wè misye ka jere fanm sa? Monchè, ti fizik a misye menn, m pa kwè misye ka ba fanm nan sèvis sou kabann. Paske mwen menm, wè mwen menm m pa gwo nèg. Men monchè m pa kache di w, sou kabann m fè madanm mwen di m mèsi. Ou wè sa m di w la? Sa vle di gen seri de bagay, lè m fini, li di m mèsi. Si li te konn joure m tou, li di m sorry. So, sa vle di menn, misye m pa kwè misye ka jere mouvman sa yo. Misye ka nan cho menn. Yo, monchè, bon bagay ki genyen menn. Ou konnen, ou pa ka bay nèg la move konsèy ki kite madanm li, se jis. Sa. Bon, li p ap jwenn yon lòt tou, monchè, li pa fasil pou jwenn yon lòt, paske nèg la p ap fè anyen, nèg la p ap travay menn. Lè se fanm k ap dakò pou menn. Monchè Mak, ou konnen, n ap oblije kite baz wi menn, paske ou konnen m gen bagay m ay regle menn. Soti depi maten, ou konprann, m te chita la menn. Men se te plezi menn. Pa gen pwoblèm menn. M kontan pou nou wè, ou konnen se la baz la ye menn. N ap toujou ka vin pale. Èske w p ap deplase? Monchè, m fon poze la toujou menn, paske li gon moun m pale avè l la, ou konnen koze sekrè m pa pale devan zanmi. Ou konn sa papa, enben n ap wè menn. Respè, respè menn. Damn, boy. Alo? Cheri, kòman w ye la? Ou anfòm? Nan lari m ye la, m pral rantre wi. Ou konnen w ap rantre lakay la? Enben ok, yon kote m te ye la, m t ap pale ak yon patnè m, so kounye a m ap al vini la. Cheri, kisa w pote pou mwen lakay la menm? M ap vini, kisa w kite pou mwen? Enben ok. pwoblèm non. Men m ap vini talè la wi. So, m pa konnen, nan 10 minit ankò m ap rive sou ou. Enben ok cheri, love you. Mwah.